Gen kòb pou m mete deyò kay la, bout mèt kay la di m l ap voye bagay mwen yo deyò, lè m wè sa m oblije m pataje timoun yo. Sa vle di ok tou le 3 ok kote mari w la li menm? M pa a mesye a m te gentan nan 3 pitit la avè l, li kite m l al ret a yon lòt fi, li pa konn anyen de yo menm, e mwen k manman yo e mwen k papa yo, li pa konn anyen de yo. Ah, sa vle di ok. Li pa konn anyen de yo. Sa vle di si w te gen kòb pou w te peye chanm kay la, vle di pitit ou a pa t ap janm boule. Wi, pitit la pa t ap boule. Se sa k fè m ap di moun ki kapab ede m silvouplè. Si m te gen kòb pou m te peye kay la, li pa t ap boule jan l boule a la. Li konn ap rele nan kò m, li grangou, li bezwen manje, m pa ka ba l manje, m pa ka fè anyen pou li, m pa gen anyen nan men m. M pa gen anyen nan men m. Gade, sa vle di. Nan sitiyasyon sa n ap gade, se kijan w santi w la aktyèlman la? M pa santi m trè, m pa santi m trè byen non. Paske mwen m pa ka al lekòl, tout ti zanmi m yo al lekòl, m pa ka al lekòl. Ti zanmi m yo konn vin wè m, m konn anvi al wè yo tou lè yo pa ka vin wè m, m pa ka bale. Apre sa, Kò m konn ap grate m, y ap pike m. M konn pa ka grate kò m pou kò m. Do m konn ap grate m, m pa ka grate l pou kò m. Waw, waw. Sa vle di, e, esplike pou moun ki pa konnen yo, bay yon ti enfòmasyon tankou kijan w boule a. Sa vle di, kijan chen an te mòde w. Esplike moun yo ou menm, bay, bay. M te fè yon jou, nou te fè yon jounen nou t ap lave, etan n ap lave nou pa t ko fè manje, kounye a la pandan nou grangou, n al m al achte yon, m al achte yon bagay kay vwazin nan dèyè a, kounye a la chen an wè m, de chen, chen an wè m, y ap kouri dèyè m, y ap jape m, kounye a la m ale m tire yon wòch dèyè yo, madan mèt chen an vini. Li remèt mwen kout wòch la, apre sa l pase m de kalòt. Etan l pase m de kalòt la, m al di, m al di kouzin mwen an sa. Sa vle di yon chen w bay kou lè fini moun nan pase w de kalòt? Wi, li pase m de kalòt. Epi li ba w kout wòch? Lè fini li remèt mwen kout wòch la, m bay chen an. Etan m bay chen an, etan li ban m de kalòt, li remèt mwen kout wòch la, m al kot bèlsè m nan, m al kot kouzin mwen an, m al di kouzin mwen an sa. Kounye a la, kouzin mwen an al kote l, li di konsa, Ou pa dwe ba l, ou pa dwe bay, ba l de kalòt lè fini pou remèt li kout wòch la, chen an mòde l. Kounye a la, li fonse sou kouzin mwen an, l goumen avè l. Kounye a la, li menm a mari l yo bote, y al rete yon lòt kote, yo tann yon mwa edmi. Kounye a la, a dezè di maten, yo vin met dife nan kay la sou nou. Kounye a la, mesye ki te anndan an kouri pete de fèy tòl. Kounye a la, li pase pa deyò, li ouvè pòt la. Atout sa, pòt la cho, yon pòt fè fòje li, atout sa, li cho, li pa ka ouvè. Kounye a la, mwen menm, m te gon tab an vit, mwen pran bwa tab la, m ap frape nan pòt la pou l ouvè. Kounye a la, pòt la ouvè, nou toule twa, nou toule kat la sòti, ti bebe a te gentan mouri anndan. Kounye a la, nou toule kat la al lopital. De mouri nan lopital la, sèl mwen menm ansanm avèk yon mesye ki chape. Mesye ki te anndan ansanm avè nou an. Sa vle di ke moun nan, poutèt yon chen, sa vle di moun nan kite l kote l la, vin met dife sou ou. Wi. Pandansetan ke si manman w te ka anfème chanm kay la, ou pa t ap pran nan dife non. Non, si l te gen kòb pou l te anfème chanm kay la, m pa t ap pran dife paske nou konn dòmi grangou. Manman m konn al fè tchèk kay zanmi li pa jwenn. Si l te gen kòb pou l te peye kay la, m pa t ap boule nan eta sa. Waw. Sa vle di, e, esplike nou kijan vi a difisil pou w avèk manman w. Kouman sa ye? Li difisil pou nou anpil paske n konn grangou, nou konn fè 3 jou grangou. Manman m konn al prete kòb, etan m malad la manman m dwe anpil dèt. Li pa ka peye yo. Li konn al prete kòb pou l al lopital avè m pou m al panse, li pa jwenn. M tou rete m pa al panse. Nou konn fè 3 jou n pa manje, e dlo sèl n ap bwè, nou kouche sou vant. Sa vle di, e sitiyasyon pa bon pou ou menm, madanm? Non, li pa bon pou mwen menm, non. Li pa bon pou mwen menm, m ap mande si m ka jwenn yon moun ede m nan ka sa la. Si te kòm m te gen kòb pou m te peye chanm kay la, pitit mwen an pa t ap brile konsa. Li pa t ap boule konsa. Poukisa w ap kriye ou menm? Paske m. boule a, kò m ap grate m lè m chita sou, lè m kouche. E ou pa gen kòb pou al panse? E m pa gen kòb pou m al panse tou. Manman m pa gen kòb, nou pa gen kòb. M konn ap kriye pou manje, manman m pa gen kòb pou l ba nou manje. Tout sa m te genyen fini, m pa gen anyen nan men m ankò. Tout sa m te genyen fini nan men m. Men tankou ou di nou konn fè 3 jou san manje? Wi, yo konn fè 3 jou san manje. M pa gen anyen pou m ba yo, e dlo sèl m konn fè. Apre sa, m di nou kouche dòmi, bon m pa gen, m pa ka al fè sa k pa bon pou m ba nou. Kouche nou dòmi. Kouman w santi w lè manman ap kriye konsa? M santi m tris paske l ap kriye, dlo ap sot nan zye l. M ap mande pou nou ede m. Pou nou ede m paske nou pa gen. Sa vle di jiska prezan ou pa gen kòb pou al panse, sa k fè kò w ap grate w konsa? Wi, kò m ap grate m, nou pa gen kòb pou m al panse. Ou pa gen kòb pou al panse? Li pa dòmi nan nwit, m pa gen kòb pou m al fè pansman an pou li, li pa dòmi nan nwit. M pa gen kòb pou m al panse. Wi, mwen pansman yo sal. L ap grate l, l ap grate l tou. L ap grate l pa dòmi. Tout lannwit l ap grate avè yo, li pa dòmi, li pa gen dòmi lannwit. N ap gade yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman tris la. E ou menm ki pa konnen ti pitit sa li menm, ke Bondye sove lavi li. Lè fini m kwè gen 3 lòt ki mouri oubyen 2? 3 lòt. Gon ti bebe avèk yon ti bebe 1 an aprè sa. Demwazèl 18 an aprè sa. Youn 21 an manman bebe a. Waw. E waw bagay yo ap grate l wi. Apa l ap fè, wi, apa l ap fè kal. Wi, y ap grate kal yo ap tonbe. M pa gen kòb m al fè pansman an pou li. M pa gen kòb pou m al fè l. Ou di kal, l ap tonbe kal yo ap grate? Wi, y ap grate l, m pa gen kòb pou m al fè pansman an pou li. E w ap gade pou wè. Sa vle di mwen pansman an jan sal sou ou la. Wi, li sal. Pansman an sal sou mwen paske m pa gen kòb pou m al panse. Chak kilè w sipoze al panse? Chak 2 jou, chak 2 jou, jodi a fè m 5 jou. Ou poko al panse? Li poko al panse, m pa gen kòb m al fè pansman. Men sa nou te manje pou nou te vini la? Anyen. Nou potko manje anyen. Li pa manje anyen depi maten. Nou potko manje anyen. Li pa manje anyen. Depi maten li pa manje. Mwen k pou ta ba li m pa gen. Depi maten li pa manje. Waw, bagay sa tris menn. Peyi difisil wap viv. Sa w di moun nan fè? Li met dife sou 5 timoun yo konsa. Sa fè m mal anpil. Kòm peyi nou an yon peyi fòkè li ye, m p ap ka jwenn jistis. M ta renmen pou m jwenn jistis mwen. Epi pou m jwenn yon moun ki ka ede m tou. Men sa k fè w pa t manje maten an? Sa k fè w pa manje? Nou pa gen kòb. Manman m pa gen kòb. Ou pa manje anyen depi maten? Non. Wa, pwoblèm yo vin anpil mezanmi. E sa vrèman difisil, ti pitit la ap pede grate paske sa vle di pansman yo. Konbyen kòb pou toujou al panse? Bon, e nan lopital prive n konn al panse wi. Konbyen kòb konsa yo konn fè nou peye? 300 dola. 300 dola, 1000 goud. 300 dola, 1000 goud. Chak pansman, sa vle di medikaman pa ladan non. Medikaman pa ladan chak pansman. Sa k fè w ap fè sa? L ap grate w? Wi, l ap grate. Li fè twòp jou sou li. Sa di ou fè? Pansman an sal sou mwen, sa k fè l ap grate m. Li fè twòp jou sou li. Li fè twòp jou sou li. E m pa gen kòb m al panse l. E sa vrèman difisil. N ap mande moun ki gen volonte la tanpri mete cash slash zelle pou wè kijan ke e te ka ede dam sa. E men aktyèlman la tankou la yon moun mete cash slash zelle pou nou. Mete cash slash zelle silvouplè pou n ka penn li. Ou konprann? Gon moun ki di w Dave di w madanm pa kriye Bondye ap ba w jistis. Paske pitit ou a di m kwa e tout lajounen w ap kriye. E sa vrèman vrèman grav. Nou mande yon moun mete cash slash zelle. E aktyèlman la tankou ou pa gen kote pou rete oubyen? Non, m pa gen Li vin pran bagay mwen yo pou l voye wi. Li vin pran bagay mwen yo pou l voye yo deyò paske kay la bout m pa ka peye l. E n ap mande yon moun ki gen bon kè, chaje. Yon moun ki gen bon kè, mete cash la Zelle 954 329 56 69 pou si yon moun ta gen volonte pou l te kapab, e sa vrèman vrèman difisil. E yon moun mete l pou nou silvouplè. Nou kapab e penn li e w ap gade pou wè nan kisa n ap viv nan peyi. Pou yon moun gen kè pou l ale, pou kijan yon moun ka ale, kijan ke yon moun kapab ale e gen kè pou l ale e pou l mete dife nan yon kay kote ke ki gen 5 timoun, 3 mouri, ou konprann, 2 sove, e sa vrèman difisil. Vye sa w ap gade la e lè m sot nan mande m al nan pansman avè l. Pandan m sot nan pansman m fè aksidan moto. Ok, sa vle di ou menm. Wi, m aksidante la wi, m fè aksidan. Ok, pye w genyen an, sa vle di se pandan w te sòti ki kote? Wi, pandan m soti nan pansman avè l. Gen kèk jou epi m fè aksidan nan pye. M aksidante nan pye. Mwen t konn sòti pou m al chache yon lavi pou m ba li, bon m pa kapab. M aksidante nan pye. E aktyèlman la NBS nou ansanm avèk moun sa yo la ki sòti Pòtoprens ki vin kote nou. E sa vrèman vrèman grav pou wè nan ki nivo ke pèp la mechan. Sa vle di pou w ap gade yon timoun konsa, poutèt yon chen wi, yon chen pou bay timoun nan yon kalòt, anpi w ba l kout wòch la, anpi nou bwote nou vin mete dife nan kay li. Pou yon chen. Sa vle di sa, m pa konn kilè bagay sa ap fini an Ayiti mwen menm, kilè krim ap fini, kilè moun ap sispann fè krim. Sa vrèman vrèman e difisil. Egal ou menm ki la e ki ta vle ede dam sa anfème yon chanm kay e tanpri pote sekou. Pote sekou silvouplè, pote sekou, pote sekou, pote sekou. E ti pitit la ap grate, li grangou li poko manje. E m pa konnen moun ki gen volonte. Egal pale avèk moun yo pou wè si moun yo menm yo te ka ede w malgre m konnen ou malad ou di w pa ka ale lekòl e ou vle al panse manman w pa gen kote pou l rete. E pale avèk moun yo pou wè kijan yo te ka ede w. M ap mande nou pou nou ede m paske manman m pa gen lajan pou l peye lekòl pou mwen, li pa gen lajan pou l peye kay. Silvouplè, m ap mande nou ede m paske yo preskri m medikaman la, m poko ka achte yo, kò m ap pede grate m. Menm do m lè m kouche, lè m leve, si l ap grate m, m pa ka grate l paske m boule, m boule anpil tout epòl mwen boule. Zepòl mwen boule, m ap mande nou fè m gras, ede m tanpri silvouplè ede m. Ede m, m ap mande nou ede m. Mande pou nou ede m. Paske manman m pa gen kòb pou l peye kay, yon ti komès li ta fè, komès la kraze nan men l. M ap mande pou nou ede m. Komès la kraze paske ti kòb li genyen an. Ti kòb li te genyen an fini. Se nan mwen menm li pase. Li konn al mande prete kòb li pa jwenn. Jodi a, chak 2 jou m konn al panse, jodi a fè m 5 jou m pa al panse. Pansman an sal sou mwen, y ap grate m. Egal ou ta renmen yon moun ki gen bon kè, ban m gade pou mwen si gon moun ki gon bon kè ki ta renmen fè yon jès ansanm avèk ou e nou mande ou menm ki la e ki gen bon kè e pou ta kab ede ti pitit sa petèt avèk yon donasyon bay piti pa chich e pou wè kijan ke li menm ki sòti nèt Pòtoprens e malgre la dam nan li menm menm podyab sa vrèman vrèman difisil vrèman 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 difisil e sa dwòl anpil menm. Waw. Ou boule tout pye w tou. Sa vle di kote moun nan met dife a li menm? Li lage l nan kay la? Li fin simen gaz la. Li simen gaz la anvan, yon gazolin. Li simen gazolin nan anvan? Li simen l sou nou tou non? Non, anndan kay la. kay la, vle di e pa anndan yo ye yo menm. Li vide l nan Se tou kay la. Nan tou kay la, vle di tout kay la pran dife? Tout kay la pran dife nèt. Sa k fè w ka wè kay sa te gen moun ladan, se vye grenn kiyè yo ki brile anndan, vye Sa vle di kay la boule nèt. Kay la boule nèt, ra pye tè. E yo ka fè w te konnen te gen moun nan kay la. Tout bagay nan kay la brile. Wow. Nou di Cash Cash Chicolo, mèsi anpil dèske ou fè yon jès. Mèsi anpil. Ou konprann? Mèsi anpil. E mezanmi sa vrèman grav. Nou di mèsi avèk Ray Milezò ki fè yon jès. Ou konprann? Sa vrèman difisil pou wè ke yon timoun konsa e poutèt manman n pa ka fèmen yon chanm kay pou l oblije al rete lakay yon moun, men jounen jodi a, yon nyès, nyès la mouri tou? Wi, li mouri nan dife a. Nyès la mouri nan dife a. Waw. Li mouri, bebe a mouri. Li mouri, bebe a mouri. Wi, yon lòt kouzin nou ankò ki gen 18 an. Yon lòt kouzin nou ki gen 18 an, li mouri tou. Wi. Ou konprann? E nou mande moun yo e nou mande moun yo pou yo eseye konprann sitiyasyon an, eseye konprann e pwoblèm nan. Ou konprann? Eseye konprann pwoblèm e manman sa a pitit sa ki ap soufri. E ou menm ki la, nou mande ou menm ki la pou kapab ede. Sa fè m mal anpil, a vle di si m te gen kòb nan men m m pa t ap janm al voye pitit lakay moun pou l t al brile konsa. Si w te gen kòb nan men w ou pa t ap voye pitit lakay moun pou l al brile. Wi, m pa gen kòb pou m peye chanm kay la, mèt kay la ban m presyon. Nou mande chak grenn ayisyen ki la ki gen bon kè, Cash App avèk Zelle la se 954 329 58 69 Cash App avèk Zelle. Ou menm ki ta vle fè yon jès pou e manman sa ki pa gen kote pou l rete, ki papa abandone 3 pitit, e dam sa li menm menm li pa ka ede timoun yo, se a moun li oblije voye yo rete paske kay li bout. Men Bondye fè pitit la pa mouri men li gen 3 lòt fanmi ki mouri. 2 jèn fi, youn 18, se pa sa? Wi, youn 21. Youn 21 avèk yon bebe 1 an. Nou mande ou menm ki la, ki ap gade, tanpri, pa okipe, tanpri, pale a moun yo pou wè si yo te ka ede pou yo se ka bay yon bagay. Pale avèk pou wè si yo te ka ede. Tanpri mezanmi moun ki gen bon kè yo edem tanpri silvouplè. Paske m pa gen papa sèl manman m genyen. Papa m lage m nan men manman m li pa okipe m tanpri silvouplè map mande nou edem tanpri tanpri tanpri. Sa vle di e kò a kap grate w la. Wi kò a ap grate m anpil. Men kouman w santi w lè w wè w fè plizyè jou w pa manje? Bon m santi m pafwa m konn m konn pafwa m konn di m ap tiye tèt mwen m ap bwè klowòks pafwa e ti zanmi m yo konn ap kenbe m pou m pa al bwè klowòks paske paske lè m pa jwenn manje lè m fè 3 jou m pa manje ti zanmi m yo ap kenbe m y ap di m pa bwè klowòks w ap manje kanmenm Bondye ap voye manje pou ou. Sa vle di tèlman grangou a konn di pou ou? Wi m konn di m ap bwè klowòks. Paske w pa ta vle pase mizè sa yo? Non. Waw sa vrèman tris nap mande moun ki la yo e chak grenn ayisyen ki gen bon kè e an nou wè kijan nou kapab ede ou konprann an nou wè kijan nou kapab ede e manman sa e men plis li menm pitit sa li menm kòl boule ki bezwen al panse ki pa gen anyen ou konprann e nou di mèsi Marie Maud Loriston ki lage yon bagay e. E nap manje diri oubyen nap manje pikabo yo bannann a vyann?